7 mwa avan 12 janvye 2010, nan kongrè karismatik ke Sè Claire Gagné òganize a Kaba. Kòm chak ane, yo envite m preche, yo te envite m preche tou, je crois, se sou Lespri Sen. E kòm se yon pwofesè mwen ye, m prepare sijè a sou Lespri Sen. Men lè m pran mikwo a, m santi gon bagay ki pase nan mwen menm. M santi m yon gran tristès ki anvayi m, dlo koule nan zye m. E mwen lè m pran mikwo a, de kisa m pale, se yon katastwòf ki frape peyi Dayiti. E mwen sonje ke Bondye te met nan kè m, ebyen, te di ke Pòtoprens ka tounen yon simityè. Se te 7 mwa avan 12 janvye. Jis kounye a, te gen yon moun ki anrejistre l sou YouTube, e jis kounye a, li sou YouTube, nou kapab al wè l. Li gen sans a kouman. Mwen menm, lè sa a, mwen sonje sa. Epi depi se jou la, kontinyèlman, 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 ke se swa nan prèch m ap fè an Ayiti oubyen aleksteryè, se menm mesaj sa m ap bay avèk yon fòs. E trè sètènman, m pa t ap pran chans bay yon mesaj konsa si Bondye pa t mete l sou kè l, paske y avait plusieurs milliers de personnes, petèt 50 000, 60 000, epi tout medya yo. 6 jou avan 12 janvye, nou te nan legliz Holy Family a Miami, e pandan inèdtan, 15 minit dòlòj, se te kòmsi m sòti de mwen menm, se pa sijè sa m ta pral trete, men se de sa sèlman m pale. E mwen te pale yo ke legliz la, li pral frape. E men pou ki rezon legliz la pral frape? Se te 6 jou avan le 12 janvye. Landmen, 7 janvye, mwen pran avyon, mwen retounen Ayiti. Pandan se tan, Lavyèj Mari ki te vle epanye m, paske m te dwe al fè yon misyon Sentàn ki pral kraze. Lavyèj Mari sèl avèk manman m ki malad, ki pran yon ijans. M al nan lopital CDPI avèk manman m. Epi, yo fikse yon operasyon a kè ouvè pou manman m ki te gen 98 an. Lè sa a, yo fikse operasyon madi 12 janvye a 5 è daprèmidi. E se te jis pou mwen sove, paske se jou la, olye m t al Sentàn fè ministè liberasyon, te gen yon pakèt foul moun, m pa t ale, yo gentan ale. Mwen pwòch kolaboratè pou fanmi m, donk depi 7 è di maten, n ap lapriyè nan lopital CDPI. Men le 10 janvye, 2 jou avan 12 janvye, mwen kite manman m lopital la, m al nan legliz Mari Madlèn. Te gen yon ministè pou m te fè la. Mwen di moun yo, m p ap ka rete, m p ap ka fè mès, m p ap ka fè liberasyon, paske mwen gen manman m lopital, se mwen ki responsab de li. Men sèlman, m vin bay yon mesaj, m di, lapriyè prepare nou. Se te 2 jou avan 2 janvye, 10 janvye. Epi 2 janvye rive. Si yo te koute sa m te di yo, e sitou nan kongrè karismatik la m ensiste, si yo te koute sa m te di yo, sa Bondye te met nan kè m pou m di yo, nou pa t ap gen 12 janvye. Paske kèlkeswa katastwòf natirèl ki la, Bondye se li ki mèt lanati, Bondye mèt tranbleman de tè, li mèt tout bagay, pa lapriyè, lapenitans, lakonvèsyon, le rozè, lèmès kapab bloke l. Men malerezman olye yo te koute m, tout tan ap rete, yo griyen dan sou mwen, yo di moun fou, yo pase m nan tenten, yo fè gwo reyinyon sou do m, epi atak yo miltipliye. Men se te pli mò ke mwa, pli fò ke mwa, malgre lèzanmi m kontinye ap bay mesaj la. Jiskaske 12 janvye a rive pim, la tout moun ap di, Pè Kanton te gen rezon. Men pandansetan, plis de 500 000 moun gentan mouri e gon pakèt bagay kraze. On aurait pu éviter cela. Paske Jezi mèt van, mèt latanpèt, li ka site nou 10 000 egzanp nan Labib pou montre ke Bondye donte les éléments de la nature. Men depi le 12 janvye, mwen santi ke bagay poko fini. M santi ke 12 janvye poko fini. Paske gen anpil bagay k ap fèt nan peyi a ki pa fè Letènèl plezi. M pral esplike nou sa k pase, poukisa tout bagay sa yo. Gen lontan m pa pale de sa ankò paske m wè yo vag sou sa, m wè moun yo vin mechan. M vag sou sa, m pa pale de sa. Men jodi a, pandan m te dèyè a, pè Paul ap pale, m santi yon bagay pase nan kè m, ke misyon ke Bondye te ban mwen pou m bay mesaj la, men ke pase nan tenten, fò m bay li. Se ke Bondye gen yon plan pou peyi Dayiti, li gen yon pwojè pou peyi Dayiti. E sesi de tout etènite, nou pa panse nou pi bon, nou pi sesi, nou pi sela, men Bondye granmoun, li chwazi nasyon li pi pito, li chwazi moun li vle pou misyon l, menm jan li te chwazi ti pèp Izrayèl, li pa t anyen ditou pami lè gran pwisans asiryèn, babilonèn, ejipsyèn. Menm jan tou, De tout etènite, Bondye chwazi ti Ayiti, ki yon peyi pòv, yo meprize, yo imilye. Menm chèf deta gran peyi rele l shithole country. Bondye chwazi peyi sa a, li gen pou l leve tèt peyi sa a, e Ayiti ap tounen limyè dè nasyon. Moun ap soti toupatou yon jou vin sou tè Dayiti pou fè lwanj ak konpliman pou Granmèt la. Se pa okenn politisyen do kale k ap fè l, men se Jezi Nazarèt. Amèn. Non pa paske nou bon, okontrè, nou sèvi lwa anpil. Men, se yon pèp enb. Nou renmen Jezi, nou renmen Lavyèj, menm si nou gen mil lang, nou lapriyè anpil. E gen anpil gwo peyi, gwo nasyon, yo awogan. Yo ògeye paske yo gen kòb, paske yo fò, paske yo gen gwo zam fann fwa. Bondye pa sèvi avèk moun ki pran pòz awogan. On a des exemples ainsi dans la Bible. Donk, Bondye gen yon plan pou peyi Dayiti. E plan sa a fèt kanmenm, paske se plan Letènèl. Depi avan li kreye syèl ak tè a, li te konnen li pral fèt. Men tonnè lè a rive pou pwojè ke Bondye genyen pou peyi Dayiti, lè lè a rive, li pa pèd on jou anplis. E lè a rive. Men mentnan, Bondye nou an se pa yon Bondye malpwòp li ye. Se yon Bondye sen, se yon Bondye an ebre kadosh. Li pa bay gras ou pens. Avan l mete yon manje nan asyèt fò l lave l. Avan Bondye gen plan sa pou peyi Dayiti yon plan ekstraòdinè fò Ayiti pwòp. Fò l pwòpte, fò gen yon pwòptaj, yon netwayaj, yon pirifikasyon ki pou fèt. Li ka fèt de 2 manyè. Premyè fason se li Bondye ta vle, e se poutèt sa li gen anpil pasyans avèk nou. Li ta vle ke se nou menm ki pou fè netwayaj sa. Kòman? Nan lapriyè, lapriyè, lamès, rozè, dorasyon, diferan tip de priyè, priyè sensè, penitans pou peche nou, pou peche nasyon, e konvèti, kite peche, sitou kite peche nwa. Paske se pwoblèm nou menm pèp ayisyen, 98 pousan ayisyen yo nan lwa, yo nan melanj. Mentenan, Se malgre tout avètisman, li voye pwofèt, li voye moun pale avèk nou, li voye timoun, li voye etranje pou pale avèk nou, ebyen nou pa koute l, lè sa li menm l ap oblije fè netwayaj la. 12 janvye, li te dire 35 segonn. Fwa sa, se Ayisyen ap betize, ap fè vyolans, yo kontinye nan lwa, nan boule moun, nan tout bagay sa yo. On lè sanzatann, sanzatann, Letènèl ap frape pye l e netwayaj la ap fèt. E lè sa a, se apèn si lè pli jis seront sove. Se yon ti rès, yon ti zwit, pou mwen pran ekspresyon nan Ansyen Testaman, les anawim. Paske Bondye pa gen pa moun. Avèk yon grenn fanmi Noe, li te refè limanite. Alò se sa ki kapab rive, yon katastwòf majè. 12 janvye te sipoze pase nan nwit. Se Notre-Dame du Perpétuel Secours, yon ti malerèz menm jan ak nou, ki niche lapriyè Papa Letènèl, li menm ki chak fwa nou gen yon pwoblèm, an 1982, avèk yon ti Vérole, jiska 23, avèk lafyèv jòn, toujou entèveni, se Père Etchesco ki entèveni, ki fè yo wè pa pase nan nwit la. Mentnan, pandan ke Pè Paul ap pale a, m tresayi. E lè m santi m tresayi konsa, ebyen, se pa pou ryen, paske m pa t sou bay mesaj sa ditou, ditou. Men Bondye te pèmèt ke lè la, ke m la tou, se premyè fwa, vrèman, pandan etranje, nou lè de ansanm pou konfime m. Ebyen, si bagay sa pase nan nwit, se yon bagay ki pral terib, terib, terib. 12 janvye, pa rapò a sa ki gen pou rive, se jwèt ti bebe, se jwèt timoun nan. Paske 12 janvye te kraze Pòtoprens, yo te detwi Pòtoprens, men Pòtoprens la, Mazora di, pito nou nèg la, men sèt fwa si, si nou kite Letènèl move, nou pa vle chanje, konvèti an tout bagay sa yo, pral gon disparisyon. Disparisyon. Sa rive deja. Sodòm, Gomò yo disparèt. Aktyèlman yo anba yon lanmè yo rele lamè sale an Izrayèl, Hayam HaMelach, la mer morte, à 392 mètres au-dessous du niveau de la mer Méditerranée. Nou gen lane 70, de vil womèn ki la nome Pompée, kote yo te gason t ap kouche ak gason, fi avèk fi, gen òji, bestyalite, te sèvi tout zidòl. Yon granm maten, daprè istoryen laten Pline le Jeune, Pline l'Ancien, le volcan Vésuve anvayi yo, epi li disparèt yo. Et des fouilles archéologiques ont été effectuées à Herculanum et Pompée, près de Napoli, en Italie. Pou yon kontinan ki rele Atlantid la, ki disparèt. E aktyèlman avèk le changement climatique, gwo glasye, gwo mòn glasye nan Arktik, Antarktik yo fonn yo bay lanmè a dlo, lanmè dlo a avanse sou tè a, gen anpil kote ki disparèt wi. Alò, mwen menm mwen santi sa depi lontan, m ap di sa, m pa gen okenn dout. Ou wè Pè Claude di w ap 99 pousan, mwen menm se 200 pousan, m sètitid absoli. Si Ayisyen pa fè yon bagay nan lapriyè, nan konvèsyon, Letènèl ap fabrike epi yo al disparisyon. Pandan n ap monte desann manifestasyon, boule moun, e dyabalan, pa gade egzanp desanm ki pral rive la, desanm ki pral rive, sa ki vle di baka, bay timoun, bay dyab manje, foure dwèt nan je Letènèl. Sa se sou le plan, se sa Bondye met nan kè m, e Bondye sèvi avèk anpil moun, Ayisyen, etranje, timoun, granmoun, lòt nasyon, pou di menm bagay la, tout. Sa se sou le plan. Mentnan, menm sou le plan syantifik, nou gen yon savan ayisyen yo rele Claude Prépetit, Se li spesyalis nan bagay nan jewoloji bagay ki anba tè yo. Li menm avèk lòt savan ki lòt diferan peyi. Avèk yo met yon pakèt yon pa yon pakèt aparèy anba tè a depi 12 janvye. Yo wè se tout tan tout tan yo wè ke yon pakèt fay lè sa yo rele lè plak tektonik k ap bay. Yo wè yon gwo tonton fay. Yon gwo tonton falèz ki travèse Pòtoprens depi Pòtoprens rive jiska Tibiwon. Sa se lasyans wi k ap pale. Epi gon lòt gwo tonton falèz menm gwosè l k ap travèse tou le nò, Wanament, Kap Ayisyen, Pòdepè rive jis Santiago. Plis lòt fay yo pa konnen ankò ki an aktivite, ki mi, manje a kwit, manje a pare. Donk syantifikman palan yo di w konsa, Yo pa di w si ap gen yon tranblemanntè non. Yo jis pa konnen ki lè. Yo jis pa konnen paske yo pa ka di ki lè, men se yon bagay. Donk syantifikman li la. E m pa kache di nou. M debouke. Wi, di bagay sa paske lè w ap bay pawòl sa yo, mesye, konvèsyon, yo chèche touye w. Yo fè tantativ danpwazònman. Men li menm ki la prè de 4 tantativ danpwazònman pou yo touye l. Yo voye motosiklèt deyò. E mwen ane sa si m pat gen bon latè li may konn bwa lè bann mwen, paske Letènèl pa bay pèmisyon le sèl pa siyen, zo ta blanch anba tè pa bon, pa ta bon pou fè bouton. Men kòm m pa pou kont mwen, kòm se Letènèl ki mete m sou tè a, e se non Letènèl m ap mouri. Kèlkeswa konplo e tout bagay sa yo se poutèt sa mwen la epi m ap sa. M mande Bondye ban m fòs e kouraj ebyen pou toujou al renmen l. E pa mouri mò mò jounalis, pa mouri mò granmoun vye tonton paske m gen lachanch marye avèk mwen fò m pale. Alò mwen menm anpil destriksyon 12 janvye e tout destriksyon ki te gen 12 janvye sa ki gen pou vini avan menm menm menm. E moun yo p ap menm gentan la pou di pè Kanpyon te di sa, paske ap gentan non sèlman ap mouri, men ap gentan ap kankannen nan lanfè. E legliz la ap frape. Legliz la ap frape anpil, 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 paske Bondye, Jezi nève avèk sa k ap pase nan legliz la. Se pèp mwen ye, gon seri de bagay m pa ka di nou. Men jan legliz la ye, yon lè n ap chache yon pè, enben, pou n fè yon tèt nou pa jwenn. Sa fè yon ravaj. Paske kote Bondye ap pèmèt yon moun pou l fè yon bagay, men li pa pèmèt andedan legliz la. Sa yon netwayaj, yon pirifikasyon andedan legliz. Alò, byen lontan, ankò yon fwa, m pa di sa. Men Bondye pèmèt ke pè a, li vini, li raple misyon, paske se misyon ke Bondye ban mwen. M bay li. Alò nou menm k ap koute m atravè lè rezo sosyo, Facebook, YouTube, Instagram, e sa ki koute m an Ayiti, nan non Jezi, nan non la Vyèj Mari, an se 13 desanm, mwen ba nou mesaj sa a. Si nou pa koute l, zafè nou. Nou pral regrèt sa, n ap mouri e nou pral kankannen nan lanfè. J'ai parlé la Madonnette. J'ai froid et je tremble.